E m di jounalis yo sa deja, nou pa la pou n ap kenbe yon bra mikwo, fòk nèg yo mete inivèsite pou nou lè n fin kenbe bra mikwo a pou n al nan inivèsite pou n pran bon kou. Pou n pa la pou n ap sèvi tchoul yo. Paske nou gen konesans, nou jèn gason, nou ka itil peyi a, demen si nou ka senatè, nou ka prezidan, nou ka nenpòt bagay nan peyi a. Sa vle di, n ap di nèg yo, nou tèlman konprann nèg yo, Letènèl fè nou tèlman konprann nèg yo, nan jalouzi yo t ap fè a, se nan mitan nou yo vini vin fè jalouzi a. M ap di nèg yo, nou tèlman wè yo klè, yo voye Aristide ale, yo te nan raje avèk Michel Martelly. Mwen di nou gon pakèt gason makomè anndan peyi a, fòk nou denonse yo. Se pantalon yo mete, men se jip. Martelly te gentan parèt deja ti bout jip la. E n ap di tout nèg ki konnen k t ap rele aba Martelly, aba Martelly nan tout 4 kwen peyi a, ki te di Martelly se kriminèl, Martelly se vòlò, Martelly se asasen, se menm prason, menm prason kraze nan bouyon yo ye, pa okipe yo. Jounen jodi a, lè nèg yo t ap rele nan lari ansanm avèk nou, e pa poutèt gaz la. Se yon jalouzi k t ap mennen nan mitan nou, nou menm nou konnen batay nèg yo te vin batay, epi tou se avèk mari yo t ap pale. Apati de jodi, nou p ap rele André Michel André Michel, n ap rele l Mari Michel. Mari Michel, se yon visye l ye. Mari Michel konnen, lè l te di li pa pral nan fèt la pa pou gaz. Se mari l ki te rele l pou y al nan anbyans. Epi tou l tou pase kòd la sou nou, li di l pa pral nan fèt. Pandan l te di l pa pral nan fèt la, men l anndan kalbas siwo a, yon galon gaz ap vann 300 dola. La a nou nan fèt wi. La a nou nan fèt, André Michel. Mari Michel! Nou deja di w sa deja, ou pa rele André Michel, se Mari Michel pou tout blòdè rele André Michel. Paske yon gason dwe gen nen nan figi w. Yon gason dwe onèt. Yon gason dwe kanpe an gason. Paske depi lontan lè w ap di, nou pa nan fèt, nou pa nan bagay gason la. Se sa k fè nou di, popilasyon ayisyèn nan, le 11, Se yon jou li ye pou nou. Se yon jou yo te met dife anndan pi gwo legliz anndan peyi a. Kote verite t ap pale. Kote yo te di lè lajenès fin fè etid yo, fò yo jwenn yon inivèsite nan peyi a pou y ale. E pa Sendomeng pou yo voye nou. Sa vle di w n ap di nèg yo. Yon sak diri ap vann 750 dola. Yon galon lwil ap vann 400 dola. Lè Aristide te la, yo pran lari. Yo di Aristide pa vle pèp la manje. Marie Michel, tande vwa nou. Marie Michel, ou te vin nan mitan nou. Kote diri a? Kote gaz la? Kote bwa a? Kote inivèsite? Kote wout? Pa gen bagay konsa. Sa vle di w, n ap di gason makomè yo, nou konprann yo. Nou konprann jwèt la. Laboujwazi te gentan di nou sa deja. Yo di depi nèg la rive nan filozofi, yo gentan pase men anba bouda l kont pèp la. E kounye a nou wè verite laboujwazi yo t ap pale. Marie Michel, chonje, lè w pa t jwenn moun pou te jije, e nan mitan nou w vini pou Martelly te ka wè w. Paske nou konnen, ou menm a Martelly te fon sèl nan raje 2004, Martelly pat janm vin wè madanm ni, e ou k te sèvi Martelly kòm madanm. Son jalouzi k tap fèt la w tap di, Jovenel Moïse, e prale. Nou pa nan masisi la. E militè k tap mande pou Jovenel ale. Ayibobo! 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 Lè yon gason ap pale, ou dwe wè son gason kap pale. Martelly kanpe devan lemond, li potko menm nan kanpay. Martelly di se gason l renmen pran. A vle di w nèg yo te fè tout vi yo 2004 nan raje pou Martelly pa kenbe zòrèy yo. Nèg la t ap rele aba Martelly, l al jwenn Martelly, l al nan djòb. N ap di Marie Michel, nou konn jwèt la. Site Solèy, Lasalin, Bèlè, Tokyo, Solino, Matisan konn jwèt la. E n ap pase yon lòd anndan peyi a. Depi se mouvman k ap fèt anndan peyi a, nou pa bezwen lidè abolotcho. Nou pa bezwen gason, fanm sa yo k ap vin nan mitan nou. Depi yo vin nan mitan nou, sa pèp ap fè yo pou gaz la koute. Ayiti p ap peri, Ayiti pa ka peri, Ayiti. Si m pa ka. Gade, lè m te piti, m te gen yon vil m te konn al ladan l la. M sonje lè manman m avè m, e nan yon magazen l mande pou m al pise. Pouvwa PHTK! Barak ou netwaye l pandan ke nan vil la yo lage l. Apre tranblemanndetè a, lè yo kraze peyi a, kòb nan men yo, yo pa fè anyen, epi tout katye popilè yo di, se Aristide nou bezwen, lavi ou lanmò, Aristide. Ameriken! Aristide se wa tande! Aristide se wa tande! Lafrans! Ou wè sa w te met nan pye nou an? M konnen anpil, anpil blan fache. Anpil blan fache. Nan Lamerik la, nan Lamerik la, e nou k te met lapè avèk sa. Nan Lamerik la, e nou te met lapè avèk sa, e nou pap janm pran sa ankò, e n ap di Lèzetazini, met grenn nan bouda l, paske dènye tapo ka nou se pran.